nou se revolisyonè. Li te di l ap antre pou li vin fè diskou. Li antre anndan yon legliz, m pa konn kòman l fè pase pou l antre, men li antre an katimini, san moun pa konnen, li pa antre ofisyèlman. Li antre ofisiezman, pèsonn pa konnen. Se mès la, pandan mès la ap fèt, paske nou pa t gen pwogram pou n te entèdi mès la. Pandan nou wè mès la ap fèt la, epi nou di, bon, n ap gade, se nan gade nou wè misye anndan legliz la, l ap fè l. Premye bagay ki endinye nou, se lefè ke Pè Vitès dakò pou l ouvri legliz katolik, se legliz Bondye, ke l di se legliz Bondye, e li pran yon nèg tankou Ariel Henry, li fè l antre anndan legliz la kòm kriminèl, nèg ki gen nèg k ap travay pou li kòm kidnapè, ki se chèf kidnapè, li aksepte antre legliz la alò ke gen de fidèl, poutèt yon ti bagay yo fè, li ekskominye yo, alò ke gwo asasen kriminèl sa a, li aksepte l antre nan asanble l pou l vin fè mès pou li. Monchè, sa endinye anpil moun Gonayiv, e se paske moun yo, m tanpere kolè yo, men legliz katolik t ap pran anpil pwoblèm ki t ap rive l maten. Donk, e kòman nou kalifye sa? Èske se yon viktwa pou nou se revolisyonè oubyen viktwa pou PM Ariel Henry ki li menm leve defi a, li vin Gonayiv Li pa leve pyès defi. Mès la pa anyen, pa li t ap selebre mès la. Pi gwo bagay pou misye te fè a, se vin fè diskou sou plas la, li pa t ka fè l. E depi ou pa ka fè diskou a, ou pa gen viktwa. Se diskou a pou fè. Fè mès la anndan legliz la, ki moun k ap al pran chans al fè yon bagay anndan legliz Bondye? Sa k te defi a, se fè diskou a. Nou menm se diskou a n ap tann. Nou pa t ap tann mès la. N ap tann diskou a. Epi diskou a pa ka fèt. E se sa k viktwa nou. Ou pa ka fè diskou. E viktwa la nou di a, li pral travèse nan lòt sektè, li pral travèse nan lòt faz, kote nou deja anonse misye dwe remèt pouvwa a le pli vit ke posib. Ah bon. E ann gade, an tèm de viktim, kòman sa ye nan kan nou? Èske nou gen moun ki blese oubyen ki mouri? Non, se yon sòlda yon bal rafle l nan pye, paske sa k li te dwe nan pòch misye a pa t nan pòch li, li kite l lakay li. Men sa yo te ba li pou l met nan pòch li a, li pa mete l nan pòch li, li fè neglijans, l ale soti san li nan pòch li. Men sa k fè l pran bal la nan pye a, malgre sa, se sa k fè ke li pa pran bal nan pye non, bal la rafle l nan pye. Men si l te fè plis dezòd, li te ka menm mouri. Men nou pa voye sòlda lari pou mouri nou menm. Konbyen sòlda nou genyen? Nou pa gen sòlda k pran bal. Konbyen sòlda misye di nou genyen? Oh, nou anpil, ou pa wè yo. Gen zonbi, gen vivan. Yo anpil, yo anpil. E Widens, aprè batay 2004 la, nou te pran yon poz, èske nou retounen pou lafidèl ankò avèk Nou anonse, nou.